Mwen di onè respè pou tout moun k ap swiv mwen sou chanèl 7 tèt maji. Ayibobo pou nou tout. Pa bliye depi w tande vwa sa a, konnen se 7 tèt ki antre lakay ou. Ebyen, ayibobo pou chak moun k ap swiv mwen. Ebyen, jounen jodi a mwen pot yon resèt pou ou ki trè efikas, ki trè bon. Ou menm ki gen yon moun ki te konn ede w, ou menm ki gen mari w, madanm ou ki vwayaje, ou t ap viv avè l byen alèz, lè l te Ayiti, li vin arive vwayaje, li toujou ap fè w bèl pwomès. Men, arive kèlke jou, li vin arive gen yon lòt nèg lòt bò a, li bloke w. Li bloke w, li bliye tout pwomès ke l te fè w. Enben, zanmi mwen, mwen pot solisyon an pou ou, mwen pot resèt la pou ou, kòman pou w ka fè malandren an oubyen malandrèn nan tounen sou desizyon l. Ebyen, si w ta renmen konn plis detay de videyo sa m ap pale a, ret branche. Ebyen, avan n ale pi lwen, sa m ap di nou, m ap di nou, pataje videyo a pou yon lòt moun ki nan bezwen kapab jwenn li, abòne avèk chanèl la pou yon lòt moun kapab jwenn li. Ou menm ki poko fè sa, fè sa. Ou menm k ap gade videyo a, pa gade l sèlman, annik ba l yon like, lè w fin, si w te renmen l, ba l yon like, kòmante, abòne, pataje, se sa nou bezwen. Ede nou fè travay la vanse. Menm jan m ap ede w, menm jan m ap chache resèt pote pou ou, menm jan m kite travay mwen pou m fè, m chwazi ba nou resèt, nou menm fò nou kapab ede mwen. M pa mande nou lajan, m pa mande nou anyen. Jis pataje, abòne. Pa bliye ou menm, ou ta bezwen fè yon limyè, ou ta bezwen fè yon leson, ou ta bezwen konn sa k ap pase nan lavi w, ou kapab kontakte m. Oubyen kite yon kòmantè, n ap ede w. Ok, ou menm ki ta bezwen yon liv, mwen gen yon feyè ki trè enpòtan, ki gen anpil kou mistik ladan. Ou kapab, si w bezwen l, si w enterese avè l, ou kapab kontakte m, w ap jwenn li. Li gen tout kou mistik ladan l. Ok, ayibobo pou tout moun k ap swiv mwen. Enben zanmi mwen, mwen p ap fè videyo a twò long, paske mwen konnen gen anpil frè m, anpil sè m k ap sibi de yon relasyon long distans, de yon relasyon ke je ou te pete ansanm avè l, manman w, papa w t ap ba w panik, ke yo pa t vle moun sa pou ou, enben ou menm se li w te wè. Enben moun sa arive vire do, li pran avyon l al nan lòt peyi ke li bliye w. Enben mwen pot resèt la pou ou, mwen pot solisyon an pou ou. Lè ou fin jwenn rezilta, kite yon kòmantè oubyen ekri m. Bon, nou plis kite yon kòmantè pou n di mèsi 7 tèt men tèl bagay, m fè tèl resèt, mwen reyisi ladan l. Abòne, pataje, jèm. Ebyen, an nou pati. Kisa w ap bezwen lè pou fè resèt sa? Kisa w ap bezwen si moun nan abandone w, li te konn voye kòb pou ou, li pa voye l ankò, li arive bloke w. Lè w mande l yon bagay, li te konn fè w, li fè bèl pwomès, li ba w bèl, ou gen bèl pwojè ansanm avè l. Li fin rive lòt bò a, tout pwojè tonbe lan dlo. Enben kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon kastòl. Ok? W ap bezwen yon kastòl. Kisa w ap fè ak kastòl la? Avan n ale pi lwen, w ap bezwen kastòl. Yon kastòl. W ap bezwen sik blan. W ap bezwen siwo myèl. W ap bezwen yon fèy papye tenbre oubyen yon fèy papye blan. W ap bezwen yon plim. Kisa w ap fè? Kisa ou ta renmen konn kisa w ap fè? Enben, pa ale, rete tande rès videyo a. Ok? Ok? Moun sa sipoze tounen sou desizyon l. Li sipoze ba w tout sa w gen bezwen. Enben, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon kastòl tou nèf. W ap mete kastòl la sou dife. Ok? W ap mete dlo ladan l. W ap vide yon ti sik blan ladan l. Ok, apre sa w ap vide yon ti siwo myèl. Kisa w ap fè? W ap pran yon papye blan oubyen yon fèy papye tenbre. W ap ekri non malandren oubyen malandrèn nan 3 fwa. Ok, apre ou kite dlo a fin byen bouyi, ou kite l fin byen bouyi, apre sa ou pran tout sa k ladan l yo, a tout kastòl la, ou jete l yon kote. W ap wè si malandren sa oubyen malandrèn sa p ap tounen sou desizyon l. Ou menm li, paran w te konn ap imilye w pou li. Paran w te konn bat ou pou li, li vire bouda l, li annik vire la Ozetazini, li bliye w. Enben m pot solisyon an pou ou. Ok? Mwen pot solisyon an pou ou. Li pa gen dwa bliye w, li sipoze tounen sou desizyon l, li sipoze voye kòb ba ou, li sipoze okipe w nòmalman, rezidans lan sipoze tonbe. Whatever sa w bezwen an, li sipoze ba ou l. Kisa w ap fè? W ap pataje videyo a pou yon lòt zanmi w, yon lòt frè w kapab jwenn li. Ok, pa bliye m di nou depi se sou chanèl sa ou ye, tout sa w gen bezwen w ap kapab jwenn li. Ok? Imajine w, m renmen avè w depi piti, ou annik, nou gen tout pwojè nou ansanm, epi ou annik rive lòt bò a, nou kòmanse pale, nou kòmanse pale, ou jwenn yon lòt fanm, ou jwenn yon lòt nèg, ou gentan bliye m. Ou bloke m, ou menm arive bloke m. Sa vle di m gentan pa enpòtan pou ou paske m ap viv nan yon fucking peyi ke m ap pase mizè. Ou menm ou nan paradi w ap rejwi, epi mwen menm m Ayiti m ap pase mizè, ou gentan bliye m, ou abandone m. Enben zanmi m, mache prese, prese, fè resèt sa m di n nan. N ap kite yon kòmantè pou mwen pou n di 7 tèt mèsi, mèsi. Mwen menm la pou m retire nou nan fènwa, m la pou m ede nou. Pou sa k kapab, pou sa k pa kapab yo, m la pou m ede nou. Pa bliye m di nou nenpòt sa n bezwen kontakte m m ap ede nou. Ou ta bezwen fè yon travay, kontakte m m ap ede w. Whatever sa w bezwen fè a, ou mèt ekri m oubyen kite yon kòmantè, m ap ede nou. Ok. Mwen menm m pa ka wè lè yon jèn gason oubyen lè yon jèn fanm ap pase mizè ap mande pou yon jèn fanm ap bay drive l pou 50 goud, pou 100 goud, pou 1000 goud. Non. Fè beny giyon, fè lanp giyon, fè lanp chans, met chans sou nou. Medam yo, m gen pou m vini a yon resèt pou nou pou n briye nan lari a. Pou n jwenn yon moun, yon moun serye ede nou. Fò n konnen tou lè n gen moun serye sa nan vi nou pou n pa mache fè tenten tou. Pou n pa mache fè tenten. Pou n pa gapyalize tèt nou. Lè yo mete n nan yon bon kondisyon, nan yon bon eta pou n kenbe tèt nou, pou n kenbe dinite nou. Idèm pou gason yo tou. Fò n pa plede ap bay malandren drive nou pou 1000 goud. E tandiske nou ka fè plis ke sa. Retire djòk sou nou. Depi n pa konn yon moun pa bay akolad avè l, lè nan akolad ou pran giyon, ou pran djòk. Pa bliye m lage m lage resèt sa sou chanèl la deja, ou menm ki ta bezwen l an pèsòn ou mèt kontakte m map voye l ba ou, map di w fè l m pa bezwen lajan nan men w pou sa. Ok, m pa bezwen kòb nan men w pou sa. Enben zanmi m, moun nan sipoze tounen sou desizyon l, li menm whatever nan peyi l ye a zanmi m. Li sipoze tounen sou desizyon l. Ok, wap bezwen yon kastwòl tou nèf, wap vide dlo ladan, wap met dlo a bouyi, apre sa, wap met yon ti sik blan, kisa wap fè ankò, wap vide yon ti siwo myèl, epi wap pran yon fèy papye blan oubyen yon fèy papye tenbre, wap ekri non moun nan 3 fwa ladan l. Epi wap vide l, wap mete l nan dlo kap nan anndan kastwòl la kap bouyi a, epi kisa apre lè l fin byen bouyi, ou pran tout bagay sa yo, ou al jete yo yon kote. Enben zanmi m, moun nan sipoze tounen sou desizyon l. Se te yon plezi pou m te avèk nou. Pataje videyo a pou yon lòt zanmi w kapab jwenn li. Ayibobo, n a wè pou yon lòt videyo.